Pèp ayisyen nou pral kriye. Kounye a m ta gen yon zanmi ki ka fè dlo tounen diven, ki ka fè dlo tounen kleren. Se tankou yon wa wi m t ap konsidere l. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Li ta pral nan twalèt se mwen ki t ap pote papye a wi. Si yon fanm ta ba l yon vye kraze, se mwen ki ta pral fè zòrye pou li wi. Enmède l! Pa enmen, pa enmède l! Paske m pa ta vle pou l fè anpil efò. Paske gen yon jan, lè w bwè gwòg la, gen yon jan w santi w, ou lejè sou tè. Mwen m pran w la. Sa w di m lan? Wi! Li mete w sou koulè w. Tonnè kraze m, tonnè boule m. Si se nan tan kounye a, Jida te trayi Jezi a, Loray fann mwen li tap pase nan bwa kale a. Kyèt! Sa fèk vini. M di w, sa fèk vini, tann. Kijan? Loray fann mwen li tap pase nan bwa kale a.